Bonsoir a nou tout. Sa pral depan de kilè w ap gade videyo sa jodi an. E nou kontan pou nou retwouve w ankò nan yon lòt videyo. Jodi an nou pral fè yon makawoni salad, paske m konnen anpil nan nou, nou renmen salad. E nou pwofite okazyon sa pou nou di mèsi a tout abòne nou yo, tout zanmi nou yo ki toujou ekri nou. Sa fè nou du byen, nou di w mèsi pou sa. Ebyen mezanmi, jodi an nou pral fè yon makawoni e salad. Avan nou kòmanse fè makawoni sa, nou pral montre w tout engredyan ke nou pral itilize pou nou fè makawoni sa, e nou espere w ap enjoy videyo sa, e lè w al fè l, nou espere tou w ap renmen makawoni sa jan nou pral fè l la. Kòm nou ka remake mezanmi, sa se tout engredyan ke nou pral itilize pou nou kapab fè makawoni sa jodi an. E mwen gen yon dlo k ap bouyi nan dife an la a. E dlo sa a, mwen mete sèl, mwen mete yon kiyè lwil e bouyi ladan li, mwen mete yon kiyè epis avèk yon chicken bouyon bouyi nan dlo sa a pou m ka fè makawoni an gou. Pandan dlo an ap bouyi, pou nou kapab sove tan an, m ap mete makawoni an bouyi pou 10 a 15 minit, pou l pa twò, pa kite l twò bouyi. Ok mezanmi, pandan makawoni an ap bouyi, nou genyen pwavron, sa se tou lè, nou gen 3 koulè pwavron, nou konnen se 4 ki genyen. Mwen gen 3 koulè pwavron, mwen genyen zonyon wouj la avèk zonyon, yo toujou di zonyon wouj, men pou mwen se yon zonyon mov li ye. E zonyon blan mwen rache yo an peti de, epi yon ti pèsi tou piti, mwen renmen mete asid nan salad mwen, m ap mete yon filè de sitwon nan salad makawoni sa a pou m kapab leve gou an. E makawoni sa fèt avèk mayonèz, mwen pa itilize mayonèz, ou ka itilize sa nan plas mayonèz la si toutfwa ou pa gen mayonèz. Epi m ap mete yon filè de motad avèk pwav. Kòm mwen te di nou deja, makawoni an, li genyen tout bagay ladan l ki pou ba l gou, pandan l ap bouyi la, nou ap kite l bouyi pou li kwit. Ok mezanmi! Zanmi m yo, medam mwen yo, medam cheve natirèl yo, kòm nou ka remake jodi a kòman cheve m long, e avan m te kòmanse fè videyo, cheve m pa t long konsa. Ebyen mezanmi, mwen pote yon bòn nouvèl pou nou. Enfòmasyon sa a, si w bezwen cheve w pouse, ou bezwen cheve w gen yon lòt fòm, cheve a gen fòs, ebyen mwen gen yon pwodui ke mwen jwenn, li pa two chè, e w ap jwenn ni nan website sa a ou wè ki anba a. Ebyen men lwil lan, kòm nou ka remake, men li, se yon lwil jenjanm li ye, ou aplike l nan tras cheve w, 2 a 3 fwa pa semèn, li pa vann chè, sèlman 10 dola sèlman, si w bezwen cheve w grandi jan w wè cheve m grandi a la, sa se pwodui sa mwen itilize, ebyen mwen ankouraje w achte l si toutfwa ou bezwen cheve w grandi. Fò m di nou, sa se pomad la, pomad la vann 15 dola, li pa vann chè ditou, 8 ounce pomad pou 15 dola, ebyen mwen ankouraje w sipòte bèl madam sa ki fè pwodui sa pou cheve natirèl. Men kòman cheve m pouse, cheve m reyèlman long, sa se cheve m, se pa yon perik mwen foure nan tèt mwen, se cheve m ok, se cheve m. Al achte pwodui a si toutfwa nou vle cheve nou pouse menm jan avèk cheve m ok mezanmi. Ok mezanmi, sa se makawoni an, mwen bouyi l o gou ok, mete bagay ladan l epis ke w renmen pou l gen bon gou. Kounye a sa m ap fè, kòm mwen te di nou, mwen te genyen zonyon, m ap mete zonyon yo, pwavwon yo, e nan makawoni an, epi pou m brase tout ansanm. M ap kite pèsi a pou dènye. M ap mete yon filè de sitwon. Ok. Nou brase tout ansanm. Li gen tout bagay li ladan l ki pou ba l gou deja. Sèl, tout bagay. M ap mete yon filè de mayo, moutad. Pa anpil, tou piti. On pense de pwav. Ok, my friend? And then, mayonèz lan. Pou kantite salad sa mwen fè an, m ap mete pa twòp, 2 kiyè. Pa gon kantite espesifik, sa depan de jan ou renmen li. Asire ke nou byen fè miksaj la pou tout kò l kapab pran. Mayonèz la. Epi m ap mete pèsi an. Mwen espere ke ou te renmen videyo sa jodi an. Pandan w ap gade videyo a, si toutfwa ou poko abòne avèk chanèl Bon Gou Cuisine Créole, nou ankouraje w fè sa, ou p ap regrèt. E pa bliye, klike sou klòch notifikasyon an, chak lè nou fè yon nouvo videyo, e pou l kapab antre lakay ou byen fasil. Mèsi anpil paske w te pran ti tan pou gade videyo sa jodi an. E n ap wè nan yon lòt videyo. À la prochaine. Bye bye.